Epi n t al preche yon kwazad nan katye a, nan bab malveyan, pou montre enpòtans levanjil la. E pandan n ap preche kwazad la, misye tèlman vekse, li santi yo fè twòp bwi nan katye a, paske katye a se pou li li ye. Men l pa konnen si gon vèsè ki di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. E Bondye pa siyen okenn kontra lòm pou l ba l latè, siyati lòm sou latè, ou ta di imaj lòm sou latè, kontra lòm sou latè, pèleren vwayaje. Kay ki kay ou a ou rete li mèt pou ou men ou toujou peleren ou mèt gen yon gwo machin pake nan garaj ou peleren e lè m di peleren vwayajè a lè syèl la pran lis li pou l site non vwayajè pou l rele yo 1 a 1 w a sezi wè w ap kite kay la definitivman w ap kite machin nan definitivman malgre se pou ou l ye se ou ki te achte l se vre men pa bliye Vous êtes pèlerin voyage. Gon sèvant ki tap chante le cantique des pèlerins. Ou konnen les pèlerins en pèlerinage, ou gon lè pou rive lakay an machan, ou gon lè pou al kote ou prale a, e lè ou rive kote sa, wa poze definitivman. Se an machan nou ye wi. Nou fè gran eksplwa, nou fè gwo bagay, men talè yo pral rele nou pou nou al lakay. Enben, men kisa l te di wi otè a lè lap chante. Il dort bien-aimé, ton œuvre est terminée. Ou gen pou lèv ou pou èv ou tèmine tande. Men pou rive au soir de la journée frè m, ou byen kanpe, ou pale, lè w pale tout moun se yon plezi pou yo tande w, men ou gen yon kote ou pral rive èv ou pral tèmine e ou pral bay fas ou sou lakay. Paske lè nou di l'homme face à Dieu a, Bondye pa gen lòt pwojè pou lòm, quand ce vieux corps mortel aura détruit, nous avons une édifice qui ne fait pas de main d'homme, mais c'est l'œuvre de Dieu. Nou pral lakay. E lè nou rive lakay la, pa gen ensekirite, pa gen kidnapin, pa gen anyen. Lakay, se lapè, se la trankilite. Jodi a nou sou latè san defans. Gen nèg ki oblije fè zanmi l pote yon vye revòlvè pou li, mete bò tèt kabann li, pou si pandan lanwi, gen siveyans ki plis ke yon revòlvè, tande. E Lesenyè sekirite, Lesenyè sekirize, e Lesenyè pwomèt pou l sekirize tout moun k ap mache avè l. Revòlvè pa ka gade moun, tande. Paske lè ènmi an vini, zam pa w la, lè l pa siperyè zam pa l la, li ka asayi w. Men nou menm, lè nou lapriyè, nou gen un Dieu qui surveille, un Dieu providentiel. Bondye pa janm kabicha. Et la Bible déclare, Voici, il ne sommeille celui qui garde Israël, il ne sommeille, il ne dort celui qui garde Israël. Bondye siperyè a yon frenn, Bondye siperyè a yon brigad vijilan, Bondye siperyè a yon revòlvè, e se Dye l ye. E kèk fwa Bondye li konn konfonn e desen malveyan depi lakay li. Pandan l gen e desen an nan tèt li, epi Bondye efase desen an. Pandan l ta pral kase kay sa aswè a, Bondye fè dòmi pran l jou bare l. Men nou menm ki sèvitè de Dye, n ap viv sou latè, nou pa pè boulvès. Nou pa pè ensekirite. Paske nou gen yon Bondye ki pa kabicha. Fè nou mande kretyen nou yo k ap lapriyè, k ap chèche Bondye, fè sa ta fè nou dwat. Epi pou nou kite latè dwat, pou nou antre nan laglwa dwat. Si ou se kretyen, ou se komèsan, pa vann twò chè, vann nòmal, pa fè twòp benefis egzajere pou Bondye pa rape komès la nan men an. Vann pwòp. Si ou se frè levanjil, jèn gason fèk parèt, pa gaspiye. Yon timoun ou p ap fè anyen pou li, pa renmen avè l. Pa banboche l, pa pase pye, pa ba l randevou nan otèl pou fin jwi l, apre sa pou al marye. Paske gen nèg jèn gason, mwen wè l ap mache la, li gen yon enjistis k ap trennen dèyè l, e se pa yon maten, se yon apremidi, lavi l gen pou l pase mal paske l gaspiye twòp moun. Kòman w ta vle w gen manman pitit, ou gen yon dam ki fè pitit pou ou, pou w kite l, w al marye a yon lòt moun, e pitit yo? E kòd tete l ki blayi sou lestomak li a, se ou menm ki fè sa, an ou lage l? Enben oke. E se yon grant mòd li ye, se yon refren li ye, se yon kantik li ye, pou yon nonm gen manman pitit fin banboche l, epi kounye a la li bezwen yon bèl ti demwazèl tou fre, yon demwazèl tete l kanpe nan soutyen, se li l vle. Epi malerèz sa a, kòd tete l blayi sou lestomak li, li dan lawont, dan lemepri, li pa ka pran kanè timoun yo, li lage pou kont li, l ap fè yon ti komès, ti komès sa l ap fè a, prete l prete lajan an, timoun yo manje kòb la nan men l, sou kont ou. Frè m, frè m, frè m, frè m, zanmi m, zanmi m, zanmi m, zanmi m. E m santi gen moun sa yo la. Moun k ap fè abi, moun k ap fè mechanste, moun k ap fè enjistis. Moun ki vire do kite maryaj yo, kite dam nan, poutèt li fin banboche a, men se pou banbòch li vini, li pa vin pou viv, li pa vin pou lavi, li vin pou banbòch. Nèg ki kite twa yo, nèg ki kite kay yo, nèg k ap dòmi lòt kote, w a konnen lòt kote w ap dòmi an, li pa fwaye. Se yon trafik ilisit li ye, an deyò de la lwa. Tounen al jwenn madanm ou. Li pa posib pou lè Lesenyè ap vizite kay la pandan lanwi, sou li konjigal la, pou se yon sèl moun li wè k ap dòmi. Li pa posib, paske nan maryaj la, yo te di, ils ne sont plus deux, mais une seule. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a uni. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Ils ne sont plus deux, mais une seule chair. Yo mande w aswè a pou tounen vin lakay ou. Pa kite Bondye, e m santi gen nèg ki kanpe la a, yo gen yon manda dèyè yo. E polisye selès la, polisye ki sot kay Bondye a, li gentan nan lari deja. Li dèyè w. Paske ou fè twòp abi, ou fè twòp mechanste. Gen moun ki fon, li mèt fè yon abi, ou pa ka rele l okenn kote paske l chèf. Men pa bliye gen yon chèf ki odesi de tout chèf. Le Dieu tout puissant. Gen nèg la aswè a, li merite pou l al rekonsilye a ansyen mennaj li. Men tifi sa pran twòp mechanste pou l, pran twòp abi pou ou, ou pa ka lage l nan lari. Al leve tèt li, al repare li. Al wè sa w ap fè pou li, leve tèt li. Se lekòl ou pran, pa fè sa, kriminèl, mechan, lougawou, chòche, chanpwèl. Se lekòl ou pran ni. Ou menm ki anlve vijinite l, ou menm ki mete l nan lavi gason. Menm si ou gen fyèl ou gen anndan, menm si kè w fèt an wòch. Men gen yon abi ou fè yon moun pitit. W ap pran pòz maton, w pran pòz moun pa ka lonmen non w, fin kraze brize. M vle w konn aswè a o non de levanjil, lòm devan Bondye, le syèl konn ki moun ki kraze glas la. Menm lè w pran pòz se pa ou, pran pòz pou Yanis ou leve men w anlè, kamera syèl la. Gade m t ale nan yon antèman Homestead nan Miami, Homestead Miami se yon inèdtan de Miami. M al nan antèman yon nèg ki fè yon konminezon, li tiye madanm ni. Avèk 4 lòt mesye yo vini, yo tiye madanm nan. Misye li menm, li pran pòz pou Yanisi, li pa konn anyen, madanm nan mouri. Pandan m al antèman an, monchè, yo pa ka, misye tèlman sakrifye dam nan, li koupe tete li, li fann anba ti vant li, li kreve je l. Gade misye, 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 misye! E l konnen, bon si lòm abil, syantifik, teknik, Lè y al mennen envestigasyon, mennen ankèt, yo jwenn kouto a ki fè krim nan. Epi lè y al pase kouto a nan aparèy, yo jwenn anpwent mesye. Eksplike nèg radyo, nèg pale byen nan radyo k mechan konsa wi. Paske m t al fè yon konferans sou la fami nan radyo Delray, apre lè pa m sa se lè pa m nan ki te vini wi. Epi ki malveyan konsa wi, nèg etidye, nèg prepare, nèg konesans, nèg filozofi, ki mechan konsa wi. Gade! Antèman tèlman krisyal, li sovaj. Direktè palwa finèb la, jan n pale a, fò di fi a se fanmi n. Li ta fè kòb li ki te mele l. Men gen de fason moun mouri, li sansibilize tout moun. Gon ti demwazèl, se pote yo pote l. Enben, y al pran nèg la, tande. Lè yo wè misye pa nan okenn devouman pou l al antèman an, misye di avoka l di l pa vin nan antèman an. Avoka l di l pa vini pou sekirite tèt li, pa vini. Enben, Bondye reyèl. Donk, aktyèlman la, misye nan prizon. Prizonye parèy li pete je l, yo kase ponyèt. Dan lavi, sa w fè? Pa gen diskisyon nan sa. Antre l nan prizon an, prizonye parèy li salye l, yo kreve je l. Epi yo kase ponyèt li. Frè m, tout mal yo la tande. Gen nèg ki pran anpil plezi pou l fè moun kriye. Gen nèg djòb pa l menm se chak apremidi pou l fè yon gwoup moun dèyè yon kòbya abiye an nwa, se djòb pa l sa. Ou mèt fè l, pa gen pwoblèm, men pa bliye latè gen mèt. Latè gen yon prezans. Latè gen yon gouvènè. Latè gen yon responsab. Syèl la pa ta ka lage latè nan men nou konsa pou n ap fè sa l vle. Gen yon reprezantan. Te gen yon zanmi ki vwayaje, e pandan l laba, li vini, ou konn lè moun vini sot nan peyi etranje, li gen yon ti frechè sou li, nan gran chemiz gran manch l ap mete, nan jan l frize cheve l. Epi zanmi an di l, monchè, Ki dlo ou bwè papa? Ban m ti gout nan dlo sa non. Pandan zanmi an ap pale avè l. Epi zanmi an di l si l pa ta ka fè anyen pou li, pou l ta fè l jwenn yon zo pou l souse tou paske li menm l ap deperi. Misye di zanmi an si w ka jwenn tèl kòb ban mwen, m ap fè w pati. Ou konnen Ayisyen renmen pati. Ayisyen menm si w wè l legliz, si tout tan l pa pati pou li Bondye pa fè anyen pou li. Menm si Bondye fè l pa janm al lopital, pye l pa janm kase, vant li sen, l pa gen okenn mak operasyon pou li, tout vèti sa, tout mèvèy sa yo pou li se pa anyen, men tout rete pou l pati. Se yon afè pati. Misye gen 2 sè l laba. Misye telefone sè yo paske kanmarad la mande l yon ti kòb. Vit sè yo voye kòb la pou li. E zanmi an planifye, misye vwayaje. Lè l rive laba, zanmi an lage l nan peyi a, zanmi an fin avè l. Misye di zanmi an, Depi w lage m nan, m pa jwenn anyen non. Li di, m lage w la, degaje w, fè sa w kapab. Lè zanmi an wè misye p ap travay, pa fè anyen, zanmi an al anwole misye nan yon konpayi. Yon konpayi misye ap travay, kisa misye ap fè nan konpayi an kòm travay? L ap debake yon konntenè, yon trelè bwat katon. Chofè a depi l fin pake konntenè a, e li vire do l, li pa gen okenn rapò a misye. Misye menm li vini pou l debake bwat yo, retire bwat yo, mete bwat yo akote, al klase bwat yo. Lè pou l touche, li gen yon kazye, li gen yon tiwa pou l al rale, l wè kòb li. Li pa gen rapò a pèsonn. Pou li, travay la pa gen siveyans. Misye ap debake bwat katon, bwat katon, bwat katon, bwat katon. Yon jou, misye gen yon sèl movèzespri antre nan tèt li. Li di, m pa ka pede debake bwat katon konsa, epi m pa konn sa yo ye, m pa konn sa k anndan yo. Epi yon jou, misye rale yon bwat, nan pede klase bwat yo, gen yon dènye bwat misye rale, misye chire bwat la, lè l gade anndan bwat la, li wè dola. A, lajan! Ou konn lajan, li gen yon espri sou li. Depi w wè l, l anvi rale w. A, lajan, wè. Bwat sa misye chire a, misye bwote lajan pa bann, pa pakèt. E misye konnen travay la pa gen siveyans. Menm jan anpil mechan konn sou latè, li mèt fè nenpòt moun kriye. Okontrè, li tèlman konn latè pa gen siveyans, li konn fè yon moun kriye epi l al antèman an tou li menm. Bon, ou mèt te maton, ou pa ka kriye a yon malveyan. Paske li menm li maton, li konn sa l ap fè, se yon pwofesyonèl li ye. Bon, lè l kriye, l kriye twòp, li lage kò l atè. Epoutan, li menm ki konplis nan lanmò. Ebyen, misye bwote lajan wi. Misye bwote lajan. Piske l konnen pa gen sipèvizyon, pa gen siveyans, se yon travay lib, li fè sa l vle. Pandan misye pral lakay li, lajan nan valiz, lajan anndan, lajan nan tout senti li, lajan nan tout chosèt li. E pandan l pral rive tou pre lakay li, epi l jwenn yon nèg ki di, Apa w pran kòb moun yo? Kote w pral ak kòb moun yo, papa? Al met kòb la kote w te wè l la, tande. Nèg la fin di sa, nèg la al fè wout li. Misye fè sèman, li pale fò. Li di nèg la sa l ap vin di la a. Ou konprann? Misye ap prepare l pou l vin lakay li, pou l vin lakay li, paske men l plen. E paske l chire yon bwat. Li konnen travay la pa gen siveyans. Frè m, travay pwòp non. Latè, menm si w wè anyen, w ap trangle entèl, pa fè l sa. Li rele, l kriye, lage l lo, lache ponyèt li. Hein, li rele devan w. Ou se yon imen ou ye, ou fèt à l'image de Dieu, l'homme devant Dieu. Ou pa ka andursi kè w konsa pou kreve je l, pete je l, ba l yon pwazon, pete fyèl li. Pa fè sa. Gen de bagay ou fè nan lavi, ou konpwomèt tout fanmi w, pitit ou pa ka sot byen non. Se lè nou li nan Egzòd chapit 20 vèsè 6, 7, li di, Je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de père en fils jusqu'à la quatrième génération. Ou menm, ou menm demwazèl, gon zak papa w fè, ou pa ka trankil pitit. Se lajan papa w, se yon lajan krim, lajan san, lajan timoun òfelen. Monchè pou w sove la, fò w ta antre legliz devan Bondye, met ajenou lapriyè, e malgre sa ankò, ou ka sove nanm ou, men dan lachè ou ka konn anpil tribilasyon. Alò imajine w pitit yon zenglendou. Yon zenglendou se pa yon bèt li ye, se pa yon tig li ye, se pa yon lewopa li ye non, se moun li ye. Antre nan lakou, kraze brize, brize baryè, janbe san, janbe kadav, epi l al lakay li. Bagay yon nonm ap sanble depi dizan, li menm li pran l nan yon sèl sware. E lè l rive lakay li, se yon èt imen li ye, il se pourrait madanm ni nouris. Se pa yon bèt li ye. Pase dèyè al kouche. Ti bebe nan bèso. Pitit li. E lajan sa k achte lèt pou bebe a, se prix du sang Akeldama. Ti bebe sa a, lavi l kontrarye depi nan bèso, l ap bwè san. Se san l ap bwè la wi. Lè biberon an nan bouch li a, fizikman, li ba w koulè blanch, men psikolojikman, se san wi bebe a prale. Ah, gen nan nou, gen de fanmi nou pran nesans. Se Bondye ki pou wè sa l a fè pou nou wi. Paske nan fanmi yo fè twòp, yo fè twòp krim nan fanmi sa a. Yo defèt twòp moun, yo dejwe twòp moun. M gen manman m ki te toujou ap rakonte m kòman papa l mouri. Se yon fanmi ki detwi papa l. Manman m toujou ap di m sa. Lè papa manman m pral mouri, l jape tankou chyen. Lang ni soti sou lestomak li baleye papa manman m. Manman m ap rakonte m sa. Manman m toujou ap fredone chan sa nan zòrèy mwen pou l ta fè m grandi avèk yon hèn. Men lè w nan levanjil w ap lapriyè, Dieu se yon dezarmeman. Lè nou pale de Dye aswè a, l'homme devant Dieu, Bondye gen anpil bagay li vle retire nan tèt ou, retire nan lespri ou, retire nan psichism ou, paske jan w ap viv la, gen de bagay ki pase w nan lavi, ou pa ka bliye l si se pa Bondye ki efase l. Ebyen fanmi sa a, ebyen ki detwi papa manman m nan, ou ta sezi wè kòman fanmi an pase. Gen yon manm nan fanmi sa a, nou pa nou pa al prezante l yon ak de reprezaj non, paske n nan levanjil la. Paske lè w antre nan levanjil la, premye bagay Jezi fè, lè w vin kanpe anfas Bondye, gen yon dezarmeman. Si w te gen yon wòch nan men w, li mande w lage wòch la atè. Si w te gen yon baton, li di isi a n pa sèvi ak baton, depoze baton an. Paske les armes avec lesquelles nous luttons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes pour renverser les forteresses de l'ennemi. M ta renmen aswè a ou menm fas a Dye, e ou menm k ap vin kanpe devan Bondye, m pa konn ak kisa w ap vini. M pa konn si se manman pitit ou pral chèche. M pa konn lè w ap vin devan Bondye a, si se premye dam nan ou te marye avè l la, se avè l w ap vini. Paske ou pa ka gen plizyè dam ou marye avè yo, ou pa machann maryaj. E nan tout maryaj ou fè yo, gen yonn ki nil, gen de k nil, gen de se plase l plase. Yo pa konn antre legliz ni de fwa, ni twa fwa pou yon sèl koz. Yo antre legliz twa fwa, lè y ap batize w, lè y ap prezante w o tanp, ou antre legliz la lè w ap marye, e ou gen pou w antre legliz ankò lè y ap chante antèman w. Ou pa ta ka antre legliz de fwa yon sèl seremoni, seremoni nisyal, etènèl repann ta pè, yo pa ka repann pè a de fwa, yon sèl fwa yo repann. E m santi ou ta ka poze m kesyon antanke jounalis, ou di, mesye Telor, ou di m ke m antre legliz la yon sèl fwa, e lòt moun nan m avè l la, m marye avè l, paske dam nan li pa konn abiye, dam nan li pa konn fè manje, sa pou fè w marye a, manje nan restoran epi viv avè l. Apa mwen menm m gon madanm ki distrè, yon madanm fòl, m viv avè l, e m te marye. M pa ka al nan bra yon lòt sè levanjil non. Poutèt li la, poutèt Wislèn toujou la, m pa ka pase men nan kou yon lòt sè levanjil non. E m te marye avè l. Malgre l distrè, li fòl, li rele anmwe, lè m al nan chanm li, li rele anmwe, li reveye tout kay la. Men kanmenm, se avè l m te marye. Gen de lè m antre nan pwent kabann nan, m antre tou dousman, e bò vin bò kabann nan, fè yon ti chita, latè frèt, latè pa gen bwi. Epi m ap, li rele anmwe, lè l reveye, l santi gen yon prezans nan chanm nan. Li rele anmwe, li mande si se voye yo voye m. Madanm mwen, m marye avè l, m antre legliz avè l. E m di sa menm devan nèg k ap chanje madanm li. M di yo nou menm, mwen k ap preche levanjil la, m gon madanm fòl. Nou menm tèt nou dwat, madanm nou dwat, nou kite l e nou jwenn mwayen n ap kontinye preche levanjil epi nou n ap dirije legliz. Pandansetan, nou marye de fwa. E mwen m di, ou wè fò nou fache kanmenm. Lè levanjil ap preche, fò nou fache. Nou marye de fwa, nou marye kat fwa, nou menm, nou dwat, madanm nou dwat. Ebyen predikatè sa k ap preche a, m gon madanm ki fòl depi 22 zan l distrè. M gen 27 an maryaj, ebyen 22 zan l distrè, li pa konn pitit, li pa konn madanm, li pa konn papa, li pa konn pèsonn. Sèlman nan chanm li ap pale fou, men m toujou konnen m marye avè l, m gen 27 an depi m marye avè l. E pou levanjil sa rete devan nou kòm twal de fon, lè nou move, lè nou fache, pou yo di nou madanm sa, ti jèn dam sa nou marye avè l la, ansyen madanm nan la, ak yon vye rad chanbre sou li. Ou wè nou pa ka pa fache, nou pa ka pa move. Paske vi yo pa menm. E sosyete a ba nou kat, sosyete a ba nou fe vè pou nou pase, malgre nou gen 2 madanm. Pa bliye, ou pap ka gen 2 madanm. Se yon sèl madanm ou gen, ou gen yon fanm, yon madanm. Ou mèt antre legliz avè l, ou tounen legliz ankò pou menm koz la, ou gen yon fanm, ou gen yon madanm. Paske lòt dam sa w voye jete a, se li k dam nan, se li k legliz la, se li syèl la rekonèt. Men dezyèm kavalye sa w pran vin mache avè l, bèl machin, bèl kle machin nan, se yon fanm li ye, se nan plas w ap viv e se chen k plas. E pa bliye aswè nap pale lòm devan Bondye wi ou bezwen aproche de kreyatè a ou mèt nan bèl machin ou ou mèt nan klimatize ou ou vi ke se nan plas ou se dezyèm fwa ou marye ou marye 2 fwa ou son chen a tout moun ou marye ou mèt vwayaje ou gen viza ou gen rezidans ou citizen ou vi ke ou tounen legliz ankò avèk yon lòt dam ou nan plase e se chen ki plase e plim chen an sou ou. Mwen konprann aswè a. Lè lòm ap parèt devan Bondye, Dieu c'est la justice, Dieu c'est la justice, Dieu c'est le droit, Dieu c'est la loi. Ou pap ka fè sa w vle, malgre nou fè lwa, nou di sesi, wi, koz de fidelite, nou mèt pale franse jan nou vle, men devan Bondye, devan la justice de Dieu, pa gen okenn kay ki ka reziste devan la justice de Dieu, pa gen okenn liv, pa gen okenn atik ki ka reziste, paske il est le Dieu créateur, il est le Dieu tout puissant, il est le Dieu hier, aujourd'hui, demain et toujours. M swete Bondye ede w met soulye nan pye w, met rad sou ou, sere kòd bretèl soutyen ou menm kanmarad sa marye deja ou jwenn mwayen w al marye avè l ankò, m swete w mete w anfòm pou w al parèt devan Bondye. M swete w menm ou mete w anfòm tou menm bèl dam k ap penyen nan stidyo ki pran mari moun yo, Ou pa ka lache l al jwenn madanm ni, ou kenbe l, ou kazène l, ou banboche l, tout kòb li touche se ou l pote l bay. Ou pa gon mizèrikòd pou di e dam marye a, e dam nan l t antre legliz avè l la. Ou menm ou chè tout depans ou, kitèks nan zong, penyen nan estidyo, spray cheve, fè cheve w rèd, fè cheve w, tout jounen w nan bal, monte desann. Enben lesyèl gen, li mande w mete w anfòm, kòm la Bible dit, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Met soutyen sou ou, met soulye nan pye w, sere kòd bretèl soutyen w, ranje lasèt sandal ou, paske syèl la pral rele w. Ou menm ki kraze maryaj, ou menm ki kraze fanmi, ou menm jèn demwazèl ki marye a mesye marye, ki plase a mesye marye, achte bagay ba ou, ou nan otèl, ou nan tout salte, ou nan tout fatra, ou tout kote, syèl la pral rele w, lesyèl pral rele w, mete w anfòm, met rad sou ou, ou menm ki kraze maryaj, ou menm ki fè madanm nan, timoun yo pa ka al lekòl, pou mesye a ka achte bèl bagay ba ou, dòmi avè w, vwayaje avè w, ou vin tankou madanm, ou mete yon vye bag nan dwat ou, m vle w konnen bag sa syèl la pa rekonèt li, e nan plas ou ye, e se chen ki plas. M kite w la, que le Seigneur vous bénisse.